Chers amis, bonswa, bonjou, bon aprèmidi, se Robert Magic. E m pral fè yon rale sou respè. Nou konnen respè se yon gwo sijè, paske tout pwoblèm nou gen sur la terre se yon mank de respè. Ok, si tout moun sou latè youn te respekte lòt, nou t ap gen mwens pwoblèm. Pa t ap gen lagè, pa t ap gen batay, pa t ap gen menm prizon, pa t ap gen polis nan lari ki pou arete moun k ap batay. Se yon kesyon de respè, nou youn pa respekte lòt a tou lè nivo. Nou konprann? So, m pral pran matematik pou m montre nou ke tout moun sur la terre egal. Nou konprann? Gen moun ki panse li pi gwo ke yon lòt. Gen moun ki panse li pli enpòtan ke yon lòt. Nou pral pale de respè. Kounye a m gen yon kesyon pou ou. Èske w panse 0 pi gwo pase 9? Ebyen, mwen menm m ap reponn kesyon an. 0 avèk 9, yo egal ego. Sètadi ke 0 gen menm valè avè 9. Petèt ou ka di nèg sa fou papa. Pou misye di 0 gen menm valè a 9, wi. 0 gen menm valè a 9, 1 gen menm valè a 9, 2 gen menm valè a 9, 3 gen menm valè a 9. Tout chif yo egal. Sètadi pa gen yon chif ki pi gwo pase lòt. Afè de 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 la, se non ke yo ba yo. Se kòmsi nou ta di w, m rele Robert, gen lòt moun ki rele Thomas, gen lòt moun ki rele André, gen lòt gason ki rele Pierre, gen lòt gason ki rele Johnny, gen lòt gason ki rele Joel, gen Anthony, gen tout kalte non. Se yon non, men nou egal. De 0 a 9, li egal. N ap pran yon egzanp. Si w al ka doktè, doktè a di ou gen 9 maladi. Èske w ap renmen sa? Ou gen 9 maladi. Kounye a la, ou al ka yon lòt doktè, li di w gen 0 maladi. Ou la, w ap pran 0 a. 0 a pi bon la. M gen 0 maladi. Èske w konprann sa m ap di w la la? So, moun pi gran, se selon kote w plase l. Se selon nan kontèks la. 0 gen valè l, selon nan kontèks la. Si m al nan bank, bank la di m gen 0 dola sou akawont mwen, mwen p ap kontan. Sa, m bezwen plis kòb sou akawont mwen. M pa bezwen 0 dola. Men, si yo di m ap gen 0 tranbleman de tè, kisa w vle? Ou vle 9 tranbleman de tè ou vle, oswa w vle 0 tranbleman de tè? Mwen panse ke 0 a pi bon la paske tranbleman de tè fè dega. Gade sa k pase, èske w konprann, le 12 janvye, e kote ke yon tranbleman de tè pase an Ayiti, ke men l tiye yon pakèt moun. Men si yo di m p ap janm gen tranbleman de tè an Ayiti ankò, 0 tranbleman de tè, li pi bon pase si gen 9 tranbleman de tè. Sètadi, m pran egzanp sa pou m montre w ke tout moun egal, se selon nan kontèks ou mete moun nan. Pa gen moun ki pi gran pase lòt. Tande sa m di w wi, pa gen yon moun sur la terre ki gen plis valè ke yon lòt. Tout moun egal ego selon nan kontèks ou plase moun nan. Gen moun ki ka monte yon pye kokoye nan yon minit. Sa se plas moun sa. Gen moun konsa, gen moun ki ka monte yon pye kokoye nan yon minit. Gen yon lòt moun ou pran pou l monte pye kokoye a, fòk li redi, li ka menm rive nan mitan epi l tonbe atè. Sa vle di, se pa plas li, se pa talan pa l. Chak moun gen talan pa yo. Èske w konprann sa m ap di w la la? Se pa paske ou gen yon talan pou w panse ou siperyè ke yon lòt. Ki wòl yon polis? Ki wòl yon polis? Yon polis la pou l bay sekirite nan yon vil. Yon polis la pou li pwoteje le pèp. Èske yon polis la pou l al vòlè tè moun? Non. Se pa plas yon polis pou l al vòlè tè yon moun. Se pa plas yon polis pou l bay moun souflèt pou l leve men l sou moun. Se pa plas polis la sa. Èske polis la ke li pli gran ke yon moun ki pa polis? Non. Polis la, li la pou l bay sekirite. Lè yon moun wè yon polis, kè w pa bezwen sote, ou pa bezwen pè pou polis la vin lakay ou, pou l vòlè sa w gen lakay ou, paske se pa wòl yon polis. Yon polis pa la pou l al sou tè moun, pou l al vòlè tè moun nan. Lè l fin vòlè tè moun nan, li rale revolvè nan tèt moun nan. Se pa wòl yon polis. Wòl polis la, okontrè, se pou polis la ta siveye tè la pou endividi ki pa sou tè a, pou yo pa vin monte sou tè a, men se pa polis la li menm ki pou vòlè tè a, lè l fini li vle pran papye tè a, lè l fini pou l met men nan kòlèt moun nan pou l ba l yon souflèt. So, mwen pale konsa pou mwen montre ke tout moun, nou tout egal. Pa gen yon moun ki pi gran ke yon lòt. Nou tout egal. Se selon nan kontèks ou mete moun nan. Gen moun ki ka fann vant yon moun, li fè li yon operasyon. Lòt la te gen yon wòch nan vant li, li retire wòch la. Sa se skill pa l. Gen lòt moun, se yon machin, li retire motè machin nan, li mete yon lòt. Sa se yon lòt skill. Sa vle di moun nan ki fann vant yon lòt la, li retire yon wòch ki t ap fè moun nan mal nan vant, li retire wòch la, avèk yon moun ki retire yon motè machin, yo egal ego. Pa gen yon moun ki pi gran ke yon lòt. Gen de fwa w al nan restoran, manje a tèlman bon, ou oblije rele pou wè ki figi moun sa a ki fè manje sa a. Mwen t al nan Tonèl restoran New York. M al nan Tonèl restoran, manje a te trè chè. Men manje a te tèlman bon tou, mwen oblije rele pou m gade m wè ki figi nèg sa a ki fè manje sa yo. Nan Tonèl restoran ki nan Bwouklin, manje a ekstrèmeman bon. Mwen oblije rele pou m mande ki nèg sa ki konn fè manje konsa. Lè m gade m wè se yon gason, m pa t konn se yon gason non. M panse se yon fi ki ap fè. Lè m gade m wè se yon gason, monchè m di monchè, ou fout bon, ou konn fè manje. Nèg sa ki fè manje a, yon mekanisyen pa ka pèmèt li pou l di l li pi gran ke nèg ki ap fè manje a. Se selon nan kontèks ou plase la. Mekanisyen an pa ka fè manje jan kòdon ble a fè manje a. Èske w konprann? Doktè a ki ap fann vant moun, k ap retire wòch nan vant moun, ki ap retire ilsè, tout bagay sa yo, li pa pi gran ke nèg k ap fè manje a. Se selon nan kontèks ou plase l la. Kounye a, si m pran mekanisyen an pou l al fè yon manje, se pa bon l pa bon non, mwen mete l nan move plas. Chak moun gen plas yo. Zewo gen plas li. Zewo maladi, monchè, m ap kontan. M al kay yon doktè, doktè a di, monchè, ou gen zewo maladi, ou pa gen ni 1, ni 2, ni 3. Mwen kontan. Sa se nan kontèks mwen plase maladi a. Èske w konprann sa m ap di w la la? Pa gen nou youn sur la terre ki pi gran ke yon lòt. E pa gen yon bagay w ap gade ki pi gran ke yon lòt. Sètadi ke, tande byen, yon foumi, li gen menm valè ak yon lyon, ak yon elefan. Pa wè foumi atè a pou w panse ke lyon an pi enpòtan ke la foumi, non. Jamè. Foumi egal a lyon, foumi egal a elefan, foumi egal avèk tout gwo bèt ou yo, ou wè yo, avèk chamo, tout bagay. Sètadi, gen kote w ap rive, se yon foumi w ap bezwen ki pou fè travay la pou ou. Se gwo pawòl, gason m. Gen kote w ap rive, se yon foumi ou bezwen, e gen kote w ap rive tou, se yon lyon ke w ap bezwen. So, an nou youn respekte lòt. Poukisa ou oblije, poutèt ou gen 3 zepòl ba pou ou wè sa pou fè, kounye w tèlman gwo nèg, se vòlè pou w al vòlè afè moun. Ou al vòlè machin, ou al vòlè tè, ou rale zam nan lestomak moun, ou rale zam nan figi moun, ou rale zam nan tèt moun, paske ou panse w gwo nèg. Tout bagay sur la terre égal. On tab, li egal a on kabann. Pa konprann ke tab la pli enpòtan ke yon kabann. Se selon nan kontèks, se selon nan pozisyon ou plase tab la. Si m bezwen dòmi, sa se kontèks kabann nan. M pral dòmi sou kabann. Si m bezwen manje, m ap monte sou tab la. Paske èske m ka, èske w ka mete 6 plat manje sou yon kabann pou w ap manje? Nou konprann? On tab pa pli enpòtan ke yon chèz. Yo tout al ansanm. Gen kote, se yon chèz ou bezwen. Chèz la gen plas li. Gen lòt kote, se kabann nan ou bezwen. Gen lòt kote, se yon glas ou bezwen pou w gade figi w. Sètadi, glas la gen menm valè avèk chèz la. Chèz la gen menm valè ak glas la. Nou konprann? Gode a gen menm valè a kabann nan. Èske ou konprann? Èske m ka bwè dlo nan yon kabann? Mwen swaf dlo, pa vre? Èske m ka rale yon kabann pou m bwè dlo ladan l? Non. Men, m ka rale yon gode. Èske ou konprann? Mwen ka rale yon gode pou mwen bwè dlo. Sètadi ke kabann nan pa pi gran ke gode a. Gode a pa pi gran ke sèso ki nan kay la. Gon kote ou rive se yon sèso ou bezwen pou kwoke yon rad. Mezanmi, pawòl sa yo fò. An nou youn respekte lòt. Si w gen pouvwa, pa pran pouvwa pou ap bat yon lòt avè l, pou ap derespekte yon lòt avè l, pou ap kondwi machin ou a tout boulin, jiskaske ou santi w tèlman gwo nèg, ou ta kraze tout moun nan lari a. Ou monte sou kanivo, sa pa gade w, ou wè moun k ap pase, w ap pase sou yo. Non. Respè, frè m. Respè. Respè pou tèt ou e respè pou tout moun. Se te Robert Magic. Nou gen anpil koze pou n pale, nou va pale ankò.